Anfòm? Anfòm wi la. Pale mwen tande, ou chen. Wi. Kounye a ou konnen, se chen ou se, kounye a aprè li madanm. Madanm chen. Mesye n ap byen jwe la, wi. Men n ap byen jwe la, wi. Monchè, m gon ti bagay pou m pale avè nou, mesye, nou konnen. Pandan jwèt la la. M leve nan katye a ansanm avèk nou. Wi. Bon, nou konnen e timoun katye a m ye. Fò m vin kote nou. Wi. Epi, pou nou ka pale. Nou konnen m kandida pou depite. Kandida. Donk, kandida. Ya, m kandida pou depite e m ap bezwen nou ti mesye. Nou konn kòman bagay la ye, se men anpil chay pa lou. M ap bezwen nou tout, ou konprann, pou nou ede m pou m kapab genyen eleksyon sa. Anben, pandan w di w ap bezwen nou la, nou bezwen kòb ou la, ben kleren, tout bagay sa yo. Nou kòmanse, ou konprann? Nou deja kote. M ap voye misye dèyè l pou nou. M ap voye misye dèyè l pou nou. Ay di la. Pou ki pòs ankò? Pou depite, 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 depite. Bon, kòman nou di l ba nou kleren pou nou vote pou depite a? Tande, tande, Martin. Poukisa nou pran peyi sa menm? Tande, tande, tande. Nèg la leve avè nou sou katye a la. Ok? Si gon bagay k ap fèt, e timoun zòn nan leve avè nou. Se nou pou sipòte nèg la, monchè. An sa vle di depi yon moun sot nan zòn nan, men zòn nan pa bay vòlè, zòn nan pa bay gangstè, zòn nan pa bay chat. Papa misye son ansyen vòlè bèf li ye wi. Sa t pou di nou lèl vin depite li pap kase palman an. Kòb li ba nou bwè kleren an, li pa menm pa konn si se kòb boujwazi santi kap peze nou nan faktori yo. Ebyen lè pastè vwayaje l pote bagay pou fidèl yo konn kote l jwenn li ebyen fò n gon reprezantan ki pou al pran kòb ebyen ki destinasyon kòb pa gade nou. Wap pale de vòlè wap pale de pastè e menm jan parèyman wi pastè a vòlè e menm bagay wi. Kòm wap jwe domino la. E nan zòn nan m leve nou se zanmi kolòn mwen, ou konprann, wap vin a pwojè ban mwen. Ou konprann? Epi, kote w ap jwe a merite klimatize. A yon televizyon la. Se pou sa, depite a ka mete l pou ou, Matyas. Wi, epi. Ou konn kiyès mwen ye deja. Disipline, m ap fè lekòl, m ap konstwi magazen, m ap fè wout. Bòs mason pral ye, ou pral fè wout, ou pral Ya, m ap fè wout. Palman pa konsa. Palman se lejifere, veye aske enstitisyon yo byen mache, veye sou gagòt prezidan ap fè, epi asire w nan bidjè a gen kòb pou edikasyon, gen kòb pou agrikilti, gen kòb pou lasante, gen kòb pou byennèt. Ah, ou annik leve ou al depite, menm konnen ou pa konn sa yon depite vle di, epi nou menm nan vote yon vòlè. M fin bwè, ok. Ou konn sa yon depite menm ou foli nan vòlè. Imajine ou gen ti kouzin ou an la, li mache byen. Palman an la, pwotokòl, Matyas. Vwala. Palman an la, li ka chèf vòlè. Gade, sèlman nan tout sa w ap konstwi yo, m swete w fè yon klinik dantè nan zòn nan. E, men, m ap di nou sa. Nou menm, nou chak la son elektè, nou konstitye sa k rele elektora. Chak grenn vòl nou, vòt nou kapab yon misil, oubyen chak grenn vòt nou tou kapab pwodiktif. Lè l depite a, e pa sèlman pou zòn nou non l ap depite. L ap depite pou tout peyi a. Desizyon l pral pran yo pral gen enpak sou fanmi nou jiska 50 an. Tande, m kwè 50 an, sa di m p ap mouri. Anben, w ap mouri. Jan w lè w panse m son moun k ap sa pa gade m. Wi. Djòl ou k ap touye w, w ap fout kite pitit. W ap fout kite pitit. Ki mele a pitit la? Non, men tande non. Men premye bagay l ap fè a nan zòn nan l ap fè l e sa pou konnen. Ki mele nou ka fè l nan lòt kote? Non, premyèman, ou wè lè w fin depite konsa, premye sa w fè w fout kite zòn kote w soti a. Bon, al chèche depite ki soti Twou di Nò a. Al chèche senatè a. Yo tout fin gonfle nan Pòtoprens. Y ap fè krèy! Y ap fè krèy! Gade, misye gen tè nan zòn nan, li kite zòn nan, nou menm n ap gon lòt kote pou n fè baz domino. Fout rayi nou! Ou konnen slogan an se Kore moun ou konnen. Kore moun ou konnen. Ok, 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 kore moun ou konnen, kore vòlè ou konnen, kore gang ou konnen, kore bandi ou konnen. A pa lontan. Antouka, antouka, ban m di nou, nou pa t chwazi l pou l te vin anyen nan zòn nan. Dayè, misye jenn gason nan zòn nan, m pa janm wè l fè yon kanpay sansibilizasyon pou moutre moun ki pa konn li yo li. M pa janm wè l fè, m pa janm wè l fè alfabetizasyon. M pa janm wè l ap pwòpte menm zòn nan. M pa janm wè l ap sansibilize nou pou di nou reyini tèt nou kòm an asosyasyon. M pa wè sa yo. Potko, potko chèf. Imajine w potko gen chèk k ap antre nan pòch mwen. Imajine w. M t ap vin la, m t ap di Matyas. Gen pou bay. Matyas, pa t ap gen pwoblèm pou m di Matyas met sa nan pòch ou. Non, m pa bezwen kòb ou. Se pa kòb ou m bezwen. M bezwen al goumen pou m gen sekirite. M bezwen al goumen pou m gen jistis. M bezwen al goumen pou pitit mwen gen edikasyon. M bezwen al goumen pou m gon peyi m ka viv lib. Gade yon jès misye gentan fè la, l achte pate pou nou. Pa restavèk peyi blan. E pou sa m bezwen. Fout al pou nou. M rayi nou. Gade, pa gen presyon la non. Ou wè gade, gade, si se yon moun pou n kraze nan baz la, pou bon, w ap bon. Kore moun nou konnen, ou konprann, mesye, sa m pa rete non. Jan m di w la pou klinik la, se konfime, epi fè lis lan, fè lis lan voye ban mwen paske pwotokòl, chèf kabinè, tout bagay. Tout bagay. Depi nou gentan bon. Mesye, tout bagay, tout bagay. Mesye, nou tande slogan la? Èske nou tande slogan la? Kore moun nou konnen. Kore moun ou konnen.